Non m se Wisnem Herculace, nou reprezante Jus Migration. Donk, si w ap gade videyo pou la premyè fwa sou youn nan chèn ke nou genyen yo, donk se kit se te YouTube, Facebook, TikTok, kote w jwenn videyo sa a w ap gade l, pa bliye pou w tou abòne pou w pa pèdi lòt videyo ke n ap pote pou ou. E nan videyo jodi an, nou vin pale de yon dokiman ki trè enpòtan ke OIM vin avè l bridsoukou, ke anpil moun pran nan kou a. Donk, lontan, lè ou pral depoze pou yon timoun, pa egzanp, paran l pa ka la, yo bay yon paj, e moun nan ale sèlman li depoze. Kounya la, OIM kòmanse refize prizancharj lan, li mande yon deklarasyon. Yon deklarasyon ki pa fin klè, li pa di ki deklarasyon li ye. E sepandan nou menm nou gentan gen ekip nou k ap travay sou li. Donk, pa lontan m ap vin avèk modèl deklarasyon an. Men videyo sa a, m jis vini pou m alète w. Donk sa vle di si w pral depoze pou OIM, nan OIM, pou yon timoun, pa egzanp yo ba ou yon prizancharj, mande moun ki Ayiti a, pa egzanp se manman timoun nan ki Ayiti, e pou manman timoun nan ale nan tribinal pou yo fè otorizasyon, ok, non dokiman ke OIM ap mande a se otorizasyon, piske manman pa ka prezan pou l bay yon otorizasyon pou al depoze a timoun nan. Donk pa di m pa t pale nou. Si se papa a ki Ayiti, e fòk li fè menm jan, ok? Donk sa vle di ann pran egzanp, papa youn nan timoun yo Brezil, papa timoun nan Brezil, manman l Ayiti. Kisa w ap fè? Ou prale nan yon tribinal premyè enstans, w ap di ou bezwen yon otorizasyon, ou bezwen bay yon moun yon otorizasyon ki kapab, kòman m te ka di sa an bon kreyòl, konble tou vid ou an, kòmsi prezans ou p ap ka la pou moun nan jwe wòl sa. Si w Sendomeng, ou gen pou pase nan konsila a pou yo ba ou otorizasyon tou, ke menm non an, ki di ke ou otorize tèl moun al depoze pou timoun ou an. Donk sa vle di, lè m di Sendomeng, m just pran egzanp sa, kèlkeswa kote w ye a. Pou Brezil, li pi klè, paske depi moun nan fin, moun ki fè regwoupman an pou ou, sitou si se yon kliyan m, donk li p ap nan tout pwoblèm sa, paske m gentan konn kisa l bezwen, m sèlman travay pou li, epi m voye l ale. Donk sa vle di m ap pale pou moun ki Ayiti. Donk si w yon moun isit, se menm jan an tou. E ou deja konnen fòk ou voye lèt envitasyon, fòk ou voye yon otorizasyon si timoun nan minè, si se yon frè, fòk ou voye yon deklarasyon ki di ke ou ka sipòte moun sa ekonomikman o Brezil. Donk tout sa yo fòk ou voye yo Ayiti. Donk se yon videyo ki p ap twò long, men m vini pou m alète w. Donk si w gen dout, pa bliye antre an kontak avè nou. Donk si w gen ide fè regwoupman familyal, e pa bliye se nou pou w chwazi paske nou k bay pi bon sèvis nan zafè regwoupman familyal. E si w kwè m manti, mande kliyan m yo, mande Paolo, mande Willems, mande Johnny Bazil gen pitit li la, mande tout moun sa yo, y ap ba w detay de kiyès ki nou menm. Donk sa vle di se nou k ap mennen nan kesyon regwoupman familyal, nan kesyon pwosesis viza, nan kesyon randevou, e kèlkeswa tip de randevou ou bezwen an, donk, e nou serye sou mache a, tout moun konn sa. Donk, m ale, e pa bliye, e pran sa an chaj, donk si w pral depoze otorizasyon pou manman an oubyen papa a bay pou moun ki pral depoze a timoun nan. Se pa sèlman priz an chaj la, ok?